Nou di bonswa oubyen bonjou avèk ou menm k ap gade ti videyo sa. Non pa m se Germanie Pierre e mwen se youn nan ajan Mary Kay. E jodi a, m vin fè yon ti pale ansanm avèk ou menm ki soti Chili oubyen Brezil. E mwen menm mwen se youn ladan yo. E jodi a, m vin fè yon ti pale ansanm avèk ou. Mary Kay se yon konpayi ameriken, yon fanm tankou tout fanm, menm jan ansanm avèk nou, ki te kreye Mary Kay, ki te fonde Mary Kay pou fanm parèy nou. Pou gason tou, e li se yon konpayi ameriken ki gen 58 an deksperyans e ki baze l nan 40 peyi dan lemond. E jodi a m vin fè yon ti pale avèk nou sou biznis Mary Kay e ki avantaj Mary Kay ka pote pou nou e kijan Mary Kay ka chanje lavi nou. Kisa Mary Kay ye? Ki benefis Mary Kay ka pote pou ou? Mary Kay bay 5 gran opòtinite. Nan Mary Kay li ba w 5 gran benefis. Premye benefis la, se fè kòb. Ou fè kòb nan Mary Kay. Mary Kay bay kòb. Mary Kay gen kòb. Ou fè kòb nan Mary Kay. E dezyèm benefis la, ou kapab genyen yon machin nan Mary Kay. San pwoblèm. E twazyèm benefis Mary Kay bay, ou ka fè yon karyè. Ou ka fè yon karyè pwofesyonèl nan Mary Kay. E katriyèm benefis Mary Kay bay, ou ka grandi nan Mary Kay. Ou grandi, ou grandi non sèlman mantalman, pwofesyonèlman ou grandi nan Mary Kay. E senkyèm benefis, gran gran benefis Mary Kay, ou se pwòp chèf pa w. Ou pa gen chèf k ap rele sou ou, ou pa gen moun k ap kòmande w. Ou se ou menm ki chèf pwòp tèt pa w. Pa gen moun k ap di w, men ki lè pou travay, men ki lè pou fè edit, pou fè dat. Men se ou menm ki chèf pwòp tèt pa w. Se 5 gran benefis sa yo Mary Kay pote pou nou. Ou ka fè kòb, ou ka kondwi machin, ou se chèf pwòp tèt pa w. Epi ou grandi, non sèlman pwofesyonèlman, mantalman ou grandi. Gen de fason nan Mary Kay ou ka fè kòb. Premye fason ou ka fè kòb nan Mary Kay, ou fè 100% benefis nan Mary Kay. Lè w vann yon pwodwi, ou fè 100% benefis. E dezyèm fason ke ou ka fè kòb nan Mary Kay, ke ou fè pwòp ekip pa w. Sa vle di ou kreye pwòp ekip pa w. Ou gen dwa di ke ou nèk parèt, ou di ke m vle fè kòb nan toulède kote yo. Premye kote a, mwen vann, mwen fè kòb. Dezyèm pati a, mwen kreye pwòp ekip pa m. Mwen chwazi fè karyè nan Mary Kay. Premye etap la, sa vle di ou se djakèt wouj. Dezyèm etap la, ou se direktris an kalifikasyon. Twazyèm ekip la, twazyèm pati nan Mary Kay, nan karyè Mary Kay, sa vle di ou se direktris de vant. Sa vle di ou se yon ajan, ou se yon direktris. E katriyèm etap nan Mary Kay, ou se direktris nasyonal nan Mary Kay. Direktris nasyonal nan Mary Kay, se dènye, dènye gran etap. Kisa mwen vin prezante nou Mary Kay jodi a? Se paske se yon moun ki te ofri m ni, mwen wè sa mache pou mwen, e mwen wè sa pote pwofi nan lavi m, e sa chanje lavi m, e sa fè jounen jodi a, mwen chwazi vin prezante nou. Paske mwen menm tou, mwen te Chili tou, e lè ke mwen te fèk vini, mwen te lakay la, mwen pa t gen ni sosyal, ni kat travay, e mwen te santi sa te ban m pwoblèm. E yon bon jou, te gen yon moun ki te vin ofri m ni, ki te pataje biznis la ansanm avèk mwen, e sa fè jounen jodi a, mwen chwazi pataje biznis la ansanm avèk nou. Pou kòmanse nan Mary Kay, ou pa bezwen gen kat travay ni sosyal. Sèlman avèk 30 dola, ou jis bezwen yon detèminasyon, yon vizyon. Gen moun ki di Mary Kay, pou antre nan Mary Kay, se blan sèlman, Mary Kay se pou blan sèlman li ye. Se pa vre. M se egzanp la, m se yon ayisyèn. M pale kreyòl, m pale espanyòl. Nenpòt lang ou pale, ou kapab antre nan Mary Kay. Mary Kay pou tout moun. Ni pou gason, ni pou fi, kit ou te nwa, kit ou te wouj, kit ou te blan. Nenpòt koulè kò w ye a, Mary Kay se pou ou. Gen moun tou ki di konsa, èske Mary Kay fonksyone? Wi, Mary Kay fonksyone. Mary Kay gen 58 an depi Mary Kay e pwouve tèt li ke li se yon konpayi ameriken ki fonksyone deja, 58 an, ki pase, li gen plis ke 40, li gen plis pase nan 40 peyi. Mary Kay, wi, li fonksyone. Se ou menm ki pou vin gade kounye a, èske ou menm ou fonksyone? Men wi, Mary Kay fonksyone deja. Ou menm ki ta bezwen plis enfòmasyon, pa ezite rele nou, se sou 786 448 38 33. Ou menm ki ta bezwen fè pati gwoup pa nou an, nou swete w byenveni e nou gen yon kado espesyal pou ou. Germany es una muchacha con dos niños, su esposo, y su esposo es un hombre que la ha apoyado el 200%. Pero como dice Germany, si una mujer quiere hacer algo de verdad, con tu corazón tú lo deseas, nadie en el mundo te detiene, solo tú solamente. Solo tú. Quiero que ella nos explique cómo su esposo la ha ayudado hasta ahora a llegar a esta posición. Y ella me dijo, no, no más Netflix, y cada puerta. Yo dije, ay, hay lluvia, hay sol, no puedo salir. Me dijo, toca, siempre toca, habla, habla. Tal vez en Netflix, porque me gusta mucho mi Netflix. Solamente, no puedo salir, no me puedo en el sol. Yo puse todo excusa para no salir a hacer contactos. Este mes me voy a hacer máximo porque quiero llevar a mi esposo en Atlanta. Pero si una mujer lo quiere, Dios primero, tu familia y con tu confianza, tú puedes hacerlo. Bueno, ¿qué les puedo decir de Germany? De verdad que se me eriza la piel y no les digo mentiras. Lè yo di pwen final, li poko menm kòmanse. Oh, ka janm spesyal, ka janm spesyal, ka janm spesyal pou Bondye. Lè yo di pwen final, li poko menm kòmanse. Oh, ka janm spesyal, ka janm spesyal, ka janm spesyal pou Bondye.